Pa kite opinyon yon moun fè ke ou chanje moun ke ou ye a. Si w te janti, si w te sweet, pa kite kritik yon moun fè ke w chanje. E se la m te fè erè a. M te kite opinyon tout moun. Girl, we been through some things. M te kite opinyon tout moun aji sou mwen. Sa k ap fèt guys, m swete ke nou anfòm e ke semèn nou ap byen dewoule. Back with your favorite girl Mati Domingue, nou tounen avèk yon lòt videyo. Chak fwa m fè videyo sa yo, nou anplifye kòmantè yo, views yo, e m vreman, vreman apresye sa. Mèsi ankò, m ap toujou di nou mèsi. Mèsi pou lanmou nou, mèsi pou pataj nou. Mèsi paske nou subscribe e paske nou fè anpil kòmantè sou videyo yo e kijan yo rive sou nou. M santi m p ap fè sa an ven. Donk, mwen te vle di nou yon lòt mèsi. Patikilyèman paske nou pèmèt ke chanèl sa ap grandi. E se akoz de nou mwen fè l, se pou nou mwen fè l. E mwen menm tou li yon sòt de terapi pou mwen. So menm jan ke m ap ede nou an, li ap ede m tou. E m swete ke achiv sa yo toujou ret la pou des années à venir. M swete ke menm pitit mwen ka benefisye de yo. Donk m pa pral ban nou okenn konsèy ke mwen pa t ap bay pwòp pitit mwen oubyen moun ke mwen renmen ki chè a mwen. So jodi an se yon sijè ki pral ekstraòdinè e m pa ka tann pou m antre ladann avèk nou. M pa konn si nou raple nou yon emisyon ke m te pase ladann ki se Gaby Show an 2020, m kwè, wè, an 2020, kote ke mwen te fè yon kòmantè ki di kritik egal konpliman. Nou raple nou? M sur ke nou raple nou. Mwen menm, m on ti jan pa vle raple m, men m oblije raple m. Poukisa? Paske se pa on entèvyou ke mwen te eksesivman fyè de li. Paske lè m ap gade l, menm lè m te fin fè l, m te vin ap gade l, m te ka wè ke grif mwen te deyò. On moun ki konnen m ap wè ke grif mwen te deyò, paske mwen te santi m lan on pozisyon de pwoteje tèt mwen. Pa pou show an non, ni pa pou host, pa rapò a host yo, men pa rapò a sa k t ap pase nan lavi m nan moman sa yo. E youn nan pi gwo leson ke m te aprann nan moman sa, jisteman, se kritik egal konpliman. Alò, ou ka di mo a, ou ka di, bon, se pa yon fraz, men ou ka di ti pawòl sa, epi ou di, bon, it's obvious ke kritik egal konpliman, eksetera, se yon fact. Men pou mwen, l te vle di plis ke sa. E m vle rantre ladann avèk nou, paske li vin yon sòt de ti quote mwen, kritik egal konpliman. M vle elabore sou li. E m vle elabore sou moman sa ke m t ap viv lan, pou nou ka konprann plis. M panse ke la kounye an, ou ka mande tèt ou, kèt, poukisa ou pa t fyè de entèvyou sa? Poukisa? Paske, alepòk, mwen te ap pase on moman kote ke zye tout moun te brake sou mwen pou on sijè ke mwen pa t twò vle pale de li. Youn, de de, vi prive m toujou prive. Ki ve dire ke mwen pa on moun ki, si w pa pwòch mwen, ou p ap konn sa k ap pase nan lavi m. Ou ka wè m ap souri, ou ka wè nenpòt bagay. Men, bon, sa se pou nou tout, m panse. Men, ou p ap konn vi prive m. Ou p ap konn ki, kòmsi, on seri de detay nan vi prive m. On moun ki pale oubyen antre nan vi prive m, dèfwa mwen ri paske yo pa konnen l vre. Ou ka ap fè kòmantè, ou ka ap jije, ou ka ap kritike, ou ka ap analize. Men an reyalite, anpil moun pa konn kiyès Mati Domingue ye. Se pa anpil moun ki gen jwenn chans pou rekonèt moun ke mwen ye an, patikilyèman, e konn kè m, konn vizyon m, de doulè entèn ke mwen deal avèk yo, de twoma ke mwen deal avèk yo. Se pa tout moun ki konn sa. Mwen gen de rare zanmi ki konn sa. E menm de moun ki panse ke yo konnen m kòmsi really well, oubyen yo ka wè yo avè m tout tan, pa konnen. So, m t ap viv yon moman kote ke mwen te, yon pati nan vi prive m te deyò, e m te vin a nu. E se te nan yon moman kote ke mwen te fèk fè yon gwo pèt e nan biznis mwen, mwen te fèk manman pou yon dezyèm fwa. Donk, te gen yon pakèt chanjman e yon pakèt bagay ke mwen t ap deal avèk yo, e an menm tan sa, m te gen anpil menas, m te gen anpil moun ki t ap menase vi m, mwen te gen anpil moun ki te ap pote anpil jijman sou vi m, mwen te gen anpil moun ki t ap kritike m, ki pa konnen m, ki ap di nenpòt bagay sou mwen, e nou konn sa Ayisyen an ye, pa vre? Nou konn sa Ayisyen an ye, lè l vle pale de ou a, l ap fè kòmsi l konnen w. Se kòmsi se yon moun li vécu avè l. So te gen yon pakèt istwa ki t ap pase epi I'm just like, si moun yo te konn yon tyè de reyalite a, ou kwè yo t ap panse de mwen konsa? E pou yon moun ki fè tout karyè li dwat, kote ke pa t gen okenn pale anpil ki te ka fèt sou non m, se te premye fwa m te pran yon skandal. Se premye fwa ke mwen wè tout vi m chavire. Paske dèfwa nou konprann ke n ap fè blag sou Instagram, n ap fè blag sou Facebook, yon pakèt fo jounalis, fo blogè, ok, ap di yon seri de bagay e gen de moun dèyè l jisteman k ap ajoute gaz nan dife an. At the end of the day, mwen son imen. Mwen son èt imen. E nenpòt sa k ap pase nan lavi m, m ap toujou gen yon santiman anvè li. Donk se te yon moman kote ke anpil moun te kraze m, e de moun ki te menm petèt pwòch mwen, pa t menm konnen sa m t ap andire. Vi ke m se yon pèsonaj piblik, kote moun konnen m, e mwen vreman influential sou rezo sosyo, m pa bezwen di nou jan sa te afekte m. Te gen moman kote m santi m di kyèt, pito m just efase m sou tè sa. Kote ke mwen regrèt mwen te janm menm fèt, kote ke m te santi ke, yo, Poukisa w la? E dat w ap pwojte pozitivite nan vi lòt moun, sa ka petèt yon erè, bon, yon moun ka rele l erè nan zye pa l, men kote ke yon bagay pèsonèl pase nan vi w, pou kounye a tout moun santi ke it's ok to make comments and judge. So sa se pou di nou nan ki kote mwen menm mwen te ye mantalman, emosyonèlman, petèt espirityèlman. E epi men mwen ki ap soti nan twou nwa sa a, ki gen apeprè 3 a 4 an ke on host ap mande m vin nan show an, m di you know what, m bouke kache dèyè ekran m, bon m pa t kache, men m bouke pa pale, e jodi an m pral vokalize m. Men tout vokalize ke m t ap eseye vokalize m nan, tout te tankou se nan fight mwen te ye. Tout te tankou tout moun t ap atake m. Depi yon moun te mal gade m, mwen te santi m under attack. Donk m te vin reyalize aprè show an jan ke mwen ap sibi yon trauma. Donk anpil kesyon mwen te reponn avèk anpil raj, anpil, anpil hurt, anpil, anpil bagay ke mwen pa ye. M p ap retounen sou sa m di pou m di konsa ke oh m ap jistifye non. Non. M vle nou konprann. Paske nou gen tandans pou nou rete a la surface men nou pa antre nan bagay yo. So jodi a m ta renmen antre nan bagay yo avèk nou. Bon, nenpòt konvèsasyon ke m fè la se antre m ap antre nan bagay yo. Donk m te vin gen yon santiman de defans. Tout kote m rive m anvi defann, defann tèt mwen. Men pa defann tèt mwen avèk pawòl non, men kòmsi m te toujou santi ke moun ap atake m. Epi m te vin harsh, m te vin bosal, m te vin kòmsi tout moun ki pale avè m, mwen reponn rèd paske m santi ke tout moun ap atake m. Paske m pa t konn kote mesaj negatif sa yo. Guys, si m ta montre nou lis mesaj negatif ke mwen t ap resevwa, moun ki te anvi di tout sa yo te anvi di sou kè yo. E menm de atis ke m travay avèk yo te fè de kòmantè, te fè de bagay, sa te vreman fè m mal. Paske pyès moun pa t rele pou te di, Mati, c'est quoi l'histoire? What is going on? Nobody. Sof moun ki te nan anviwònman close mwen. And m sonje youn nan best friend mwen yo rele m li di m, M pa konprann entèvyou sa a. M pa rejwenn ou ladan l. M te konprann mwen te ka petèt lejèman, pa fake, men pote on Mati ki santi l under attack deyò, epi moun ki konnen m vre konnen ke je ne suis pas cette personne. Epi li rele m, li di m, Matou, m pa konprann, m pa rejwenn mwen nan entèvyou sa. E moun sa, si w ap gade m, ou konn kiyès ou ye. Byen ke sa fè m anvi yon ti jan kriye, but kòmsi emosyon, pa kriye men emosyon an monte m, antouka. And lè l di m sa, m fin pale avè l, mwen kriye jisteman. M di, God, kòmsi m vle w retire tout fristrasyon sa ki anndan kè m, ki fè m santi ke mwen toujou anvi defann tèt mwen, oubyen anvi konprann ke tout moun anvi atake m. M di Bondye, retire tout sansasyon de haine ki ta ka petèt vle antre nan kè m. Retire yo. Paske m pa vle moun sa. M pa pral kite ke moun fè m chanje kiyès mwen ye. M pa pral kite ke moun fè m rabese m a yon pozisyon ke mwen travay di pou m ye. M pa pral kite pyès moun fè m santi ke mwen minimize. Paske je me connais. E m ap toujou moun mwen ye a. M ap mouri moun ke mwen ye a. Donk, de la, m itilize e anplwaye kritik egal konpliman. Moun ap toujou la pou kritike. Sitou nou menm Ayisyen. Se domaj. Men se konsa nou ye. Nou gon mantalite de kritik ki ekstraòdinè. Men nou pa janm pare pou nou retire bwa nan je pa nou, pou nou ka klarifye vizyon nou. Men kritik la, se yon e li egal a konpliman, se jis opoze a. Menm jan gen yin, gen yang. Kritik egal konpliman. Se yon opinyon. Se yon opinyon li ye. Sa vle di ke yon moun k ap kritike w, se opinyon l l ap fè pase de ou. On moun k ap fè w on konpliman, se opinyon l l ap fè pase. Sa vle di kisa? Pa gen facts. Sa pa vle di l konn anyen, ni sa pa vle di ke sa l di an se vre. M ka wè on moun la, m di, oh la cute! Cute ka vle di on lòt bagay pou mwen. Ou menm ou gen dwa panse se on konpliman epi poutan se on kritik mwen fè. So poukisa pou m ta kite opinyon pèsonèl on moun atenn objektif mwen, atenn kiyès mwen ye, atenn kè m oubyen jan mwen reyaji? Paske kòm m di nou, ou gen kontwòl sou sa ou menm ou fè. Ou pa gen kontwòl sou sa lòt moun fè. Ou gen kontwòl sou sa ou menm ou panse. Men w pa gen kontwòl sou panse lòt moun. So poukisa w kite panse oubyen aksyon yon lòt moun kontwole ou menm? E se la m te fè erè a. M te kite opinyon tout moun. Girl, we been through some things. M te kite opinyon tout moun aji sou mwen. Paske mwen tou, m te pote jijman a yon seri de bagay. E se sa k fè m toujou ap pale, m di nou, guys, pa jije moun. Ou wè lè w ap jije moun, humm, ou ka wè yon moun la, ou di, oh, fi sa, poukisa se avèk nèg marye l ye sèlman, oubyen ke, pff, poukisa l ap drive konsa, eksetera. Ou gen dwa poko nan sitiyasyon l. Ou panse se chwa sa, bon, byen ke gen lòt moun se chwa sa yo fè. Men, yon moun ki gen tèt, ki gen zepòl, ki gen mind, ki gen brain, pou w ta wè l fè yon seri de aksyon, fò w ka mande tèt ou, kèt, m pa nan pozisyon moun nan, men m ap mande tèt mwen poukisa l fè l. Oubyen poukisa li nan sitiyasyon sa. Sa se jijman. Right? Donk, lè w pote jijman anvè yon moun, sa ka rive ke ou nan pozisyon sa demen. Pa jije moun. E jisteman, nou peye bouch nou, nou peye panse nou, nou peye aksyon nou sou tè sa. Paske, ni paradi a, ni lanfè a, e la l ye. Tout sa w fè, se la ou wè l. Tout sa w di, se la ou wè l. Kidonk, lè w yon moun epi w pote jijman sou vi pèsonèl li, fò w mande tèt ou, fò w di, bon, fò w ka di, mezanmi tou, si yon jou m pa t nan pozisyon sa, oubyen si yon jou Bondye ta malchans pou ou, ou nan yon sitiyasyon tou, kisa w t ap fè, ki reyaksyon w t ap genyen? Donk avan w pote jijman, avan w pote kritik lan jisteman, oubyen avan w pote konpliman an, reflechi byen. Reflechi byen. Paske ou ka ap kraze on moun san ke w pa reyalize l. E ban m di nou, kindness, jantiyès, bagay sa yo gratwi. M konnen se yon bagay ki pi fasil pou di ke fè, se jijman an. Men mwen menm tou, m janm di nou an, m te konsa, m te konn ap, m te konn ap pote jijman sou moun. Men lè m vin ap reyalize, m di, gyèt, toutotan w pa viv lavi an, Toutotan w pa aprann leson vi an, w ap pote jijman se vre, ou p ap konprann on lòt se vre, men lè l rive w, ou pral konprann moun sa. Ou pral di kyèt, petèt se te menm bagay la oubyen se te ka on lòt bagay tou. Donk avan ke w viv vi sa, avan ke, paske m konnen m gen anpil moun ki jèn k ap follow m, donk. Lè w ap fè eksperyans lavi an, pa avan w viv non men avan w fè eksperyans vi an pou m byen elabore, pa jije moun. Li p ap ede w nan ankenn fasèt nan lavi w. Chak moun nou la, nou chak se yon bib, mwen toujou di nou sa, nou chak se yon temwanyaj. E nou chak gon pakou. Chak moun jere vi yo jan yo kapab. Ok? So pa pote jijman. Donk kritik egal konpliman. Se yon opinyon pèsonèl. Jan m di nou an e m ap reprann li pou nou, pa kite opinyon yon moun fè ke ou chanje moun ke w ye a. Si w te janti, si w te sweet, pa kite kritik yon moun fè ke w chanje. Ou vin mean, ou vin tough. Non, ou vin chanje allure ou. E Bondye pa t voye w sou tè sa a pou pa pou te yon lòt moun, ot ke moun ke w sipoze ye a. Ou ka aprann leson de kritik la. Ou ka aprann leson de konpliman an. Men, w ap viv pou tèt ou. Pèsòn pa sipoze valide w, ot ke ou. Ok? Donk, si w santi w byen nan po w, viv jan w ye a. Si w pa santi w byen nan po w, travay sou moun ou dwe ye a. Ok, mes amours? M swete ke videyo sa a pote yon ti limyè pou nou. E m swete ke Ti pataj leson de vi mwen yo, yo ede nou, yo gide nou. E m pwomèt nou ke m ap toujou mwen menm, m ap toujou real avèk nou. M ap toujou pataje de eksperyans trè reyèl ki afekte, ki afekte m, ki afekte lòt moun, e ke m panse ki nesesè pou nou pale. Ok mes amours. Pa bliye limen ti klòch lan pou chak fwa on videyo lage pou w gentan jwenn li. Epi pa bliye subscribe. Pataje videyo sa avèk on moun ou santi kap bezwen l. Ok. Mwa! Je vous aime.